avè m. Sa gen la frè m. Pale avè m. Sa w gen? Kisa w genyen? Sajès, avan m kòmanse, papa. M wè w fèk follow m back, ou te unfollow m. Non, kiyès sa? Non, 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 non. M pa t unfollow non. Gade, yo di m ke ou unfollow. M di, a m pa kwè si frè m unfollow. M al gade, m al tcheke. Oh, ou t al gade pou wè si m pa t, si. Men, lèzòm fòkè pou nèg yo di m unfollow. Oh! Men m al gade, m al tcheke pou m wè sa m genyen. Ou wè lèzòm renmen divizyon. Sa poko gon semèn depi m pale avè w nan telefòn. Sa k gen la frè m, sa k ap fèt, sa k ap fèt? Mesye nou konnen mwen, m renmen game nan anpil, ou konprann? M renmen game nan anpil, m pasyone de game nan, game nan sanse tout vi m mwen fè m ap fè l, ou konprann? I got you, I got you. Sa vle di mwen menm, menm si e patnè m nou ye, e m toujou ap swiv nou sou entènèt la pou m wè kòman travay la ap fèt. So, Yeah, yeah. Mwen menm nou konnen mwen menm, anyen pa pèsonèl avè mwen menm, ou konprann? You know what it is, bro. So, Non, si l te pèsonèl, ou konn, you know what it is, bro. Si l te pèsonèl, m konn nimewo Sajès. E Yeah. m ap jwenn yon kòl. Epi nou t ap pale. Men, lè se game k ap fèt, epi m wè bagay yo ap fèt yon jan, yon jan. Bon, fè l la, mesye. E sou nèt la n fè l, e sou nèt la m ap ba nou l. Sa k pase? Sa w gen? Sa w gen? Monchè, pa gen anyen non. Dèfwa m enève, men m wè nan nivo nou ye avèk game nan, nou ta sipoze pi lwen, men, ou konprann? E lè m gade, m wè kòmsi, yo, pi lwen an, men, e pa yon moun ki kenbe nou vrèman, men, e nou ki kenbe kote nou ye a, men, ou konprann? Ok, ok. Se pa kòmsi nou pral chache aksè a yon lòt kote vrèman vre. Nou gen anpil opòtinite, men, pakèt opòtinite. Ou konprann m ap di? So, se pa kòmsi m pa ba nou manti, mesye. Amitye pèsonèl la toujou la, lè m wè kòmsi travay la ap panche yon bò oubyen l ap fèt yon jan, Oblije! m ok? Oblije! E m pa renmen l, e lè m di m pa renmen l lan, m pa renmen l a tout kè m, but sa pa retire kòmsi mwen menm sajès zanmitay, konprann biznis k ap fèt. But at the same time, m vle game nan fèt bèl, m vle l fèt pwòp, e m vle l fèt tou, tout nèg ki travay ladan kòmsi pou yo jwenn kredi yo nòmalman. E lè baz m pa janm goumen pou mwen sèlman, m toujou goumen pou game. Ou konprann sa m vle di w? So, yo, m pa ba nou manti mesye, depi nan fen ane 2021 an, gen anpil bagay ke m pa renmen. Ok? Pa egzanp, pa egzanp, pa egzanp. E, egzanp, lè w wè yon atis fin fè tout ane sa l travay, man, pakèt efò, m pa renmen pou w ap gade kòmsi, yo, pa gon ti aktivite, yon ti event k ap fèt, ti bagay kote nèg la jwenn yon vye bout katon, yon vye bout bwa, yon vye bout pla, yo, e ke Sajès nèt ale ofri sa avè l. Ok, Robenson, k ap pede pale anpil nan yon cho maten midi swa, ofri sa avè l. Èske w la? A, ti Jezi sa m genyen, se yon sèl ti Jezi m genyen, yon sèl Bob Kay. Ale, gen 3 nèg nan game nan. M pa gen pwoblèm avè yo. Ou menm, Bob Kayou, Kolonèl. Ou konprann Sajès. So, mwen menm Sajès, man. Yo, m ap fè rap la depi lè m te gen 12, 13 an, man. Ou konprann sa m vle di w? Yeah, yeah. Yo, rap se tout vi m, patnè, man. Ou konprann sa m vle di w? Gen nèg ki fè mizik, nèg yo just fè l pou fun. M pa fè rap pou fun, man. Ou konprann? E kòmsi m grandi avèk sa, patnè, man. M gen 32 zan sou tèt mwen, Sajès, man. Ok, La, big man, ok. So, sa vle di game nan son mouvman m voye zye m sou anpil, baz. Ok? Ok, ok. Voye zye m sou game nan. E gen game nan nèg yo konnen m gen knowledge la. Nèg yo konnen, Yeah. yo konn kapasite m deja. But, gen anpil game nan ki pa fè deba ansanm avè m vre. Paske nèg yo konnen, menm jan lè m nan street Yeah. lan, nèg yo konnen tou lè m sou tab lan tou. M konn ki jan. Ok. Nèg yo konnen m gen knowledge. Èske w konprann sa m vle di? Ok. Pase, Yeah. pa vle pale avèk demanti yo, yo pa yo, paske son bagay nou. Talè nou pale, nou solisyon. Ou konprann? Dèfwa nou pi mal avèk moun. Yeah. So mwen menm, m pap fè game baz. Pa pran 50 an ankò men. Pou m pa wè kisa m reyalize nan game nan. Sa pa fèt, but e se rès moun yo ki sipoze yo oubyen y ap fè l byen, èske y ap fè l jan yo sipoze fè l la. Mwen menm, Ray chen di dan l blan pa sa yon nèg vle di menn. E rap state ki kenbe yon nèg w ap pale de. Ok. Daprè ou menm se rap state ki kenbe game nan? Daprè tout moun nèt. E daprè tout moun nèt. Ale tou. Se rap eh? Daprè sajès nèt ale tou. Kou Sonic rete w foure m. Konsa m lage. Pase ki Kou Sonic rete. Sajès. M tap pran machin mwen. On lè w ap fè on live. M gentan screenshot ou. Pase m konnen m pral, gen de ti bout bagay m wè kote w direksyon w ale w pral pran, m konnen m ap bezwen sa yo. M gentan screenshot ou, m gentan pase dwèt mwen sou ekran telefòn nan, fap fap epi m peze ti bouton tow! Epi m screenshot ou k ap pale, kisa w di? Ou bat lestomak ou di m se. Mwen se sajès nèt ale, mwen se ya, rap state. E sa w te di. Yeah. Yeah. M pa janm bliye sa m te di a non. Ou konprann sa m di w la? Se yon gwo mo wi. Tande non. So. Ou la, ou la, ou la kanpe, kanpe. Ban m, ban m yon ti mosyon, ban m yon ti mosyon. Yes, m se medya Rap State. M pa gen pwoblèm ak sa. Men m reprezante, m reprezante rap kreyòl. Pandan m medya Rap State la tou, m la pou Rap State. M la pou m ede Rap State. Men m pap kite lòt rapè yo mouri tou. Non, w pa sipoze kite yo mouri. Nou pa. Talè, talè, talè. M se medya Rap State. M pa pral chita ap woule mizik Rap State sèlman. Epi, gen anpil ti jèn ann Ayiti, wè sa m di w lan, ki gen bon mizik, k ap fè bon rap tou, pou m pa gen je sou yo. M se medya Rap State. M pa pral gade nèg Chili yo k ap frape, blòdè, pou m pa frape avè yo. Nèg Kanada yo, nèg Lafrans yo. Medya Rap State pa vle di m pral vin chita ap jwe mizik Rap State sèlman, bro. Mwen konn mizik pou m woule nan Rap State. M konn atis pou m poste nan Rap State. For free. Pou love. Alèz. Mwen pa chita nan Rap State monchè, m ap poste nèg, tout nèg Rap State ap shine, ap this ap that, epi m ap poste Rap State sèlman. Pa gen sa zanmi. M la pou tout nèg nèt nan game nan. Tande koupe pawòl ou. Tande koupe pawòl ou. Lè m di w se medya Rap State la, gen anpil moun ki pa konprann. E, ou menm ou konnen l, but gen anpil lòt moun ki gen dwa ap gad live la ki pa konprann. Pou jiska mentnan, lè n di Rap State la, ou pa konprann. Rap State se limyè a, e nou met limyè sou tout lòt yo. Ok? Se limyè a. Lè m di met limyè sou tout lòt yo, sa vle di se kisa? Si m gon sajès k ap poste Topson. Gon nèg ki poze m yon kesyon, m pa poste yon nèg, talè Topson. Gon nèg ki sot poze mwen kesyon anba live la, m pa poste yon atis. Men m te konn poste l. Nèg ki di m pa poste entèl la, ou se yon nèg ki pa janm swiv mwen. Si w te konn swiv mwen, w ap wè m te konn poste tout nèg. Depi w wè m pa poste yon MC sou paj mwen ankò, e m di l, yo, m di l, m di l nèt, atis sa k fè pati de Rap State la, m p ap janm poste l jiskaske m mouri m antre anba tè. That's it. Pa poze m kesyon sa ankò, pa retounen sou li ankò. Depi w retounen sou li ankò, m ap bloke w. Sajès. Fò w aprann, fò w aprann konprann. Sa rele nen. M gon pèsonalite a jere. M pa yon nèg ki vin vann tèt mwen nan rap state, s on ti vagabon, m s on nèg de byen. Ok? Vin nan rap pa vle di w vagabon. E sa fè y ap souzestime nou an wi. Anpil nan nou, fanatik, rapè. Tout sa yon moun fè nou griyen dan. Nou pa janm learn. On moun fè on bagay on fwa, ou ba l on chans. On moun fè on bagay de fwa, ou ka ba l on chans. On twazyèm fwa, yow, li depase limit, pran kad ou a nèg la. Depi w wè w konnen l ap pede fò li, w ap bay blag, ou pran l pou dan griyen, you done. Sa vle di, yon nèg ki nan rap pa vle di w se yon vagabon pou sa. Ok? Gen anpil powèt nan rap. Gen anpil nèg serye nan rap. Nan rap game sa. Ok? Pa poze m kesyon. M di m pap poste misye, even though m ta mouri, tande, madanm mwen, Queen Cassou, ta poste misye, m ap leve m kase kou l. Tande sa m di yo byen, m serye wi, m serye. Pa poze m kesyon sa. Ban m yon segonn. Gon moun k ap frape la, ban m yon segonn. Fò m poze Sajès kesyon sa. Queen Kassou e madanm Sajès oubyen e mo yo ki tonbe an menm tan? Ou konprann sa m di an? Pa poze m kesyon sa, m te konn poste yon nèg, nou wè m pa poste l, pa poze m kesyon sa. That's it. FBI la gen grenn nan dada l, platfòm li se pou li, li pase anpil mizè, Yon rapè pa vle di w vagabon, men m pa yon ti vagabon. M se yon nèg serye ki vin nan rap game nan. Ok? M mèt pale twòp son. Yeah. Monchè Sajès se granmoun ou ye m pa ka di w gen de desizyon w pran avi w m pa ka antre ladan yo. Ke yo desizyon pèsonèl ou konprann. Non moun pa ka moun pa ka fè m tounen sou desizyon sa. Jamè. M tande w Moun pa ka fè m tounen sou desizyon sa. M tande w di madanm ou Queen Kassou. Ou t ap di madanm ou ak Queen Kassou oubyen? Hein? Madanm mwen Queen Kassou? Yeah, pandan w t ap pale kounya a, ou di madanm ou Queen Kassou. Èske 2 mo diferan oubyen? Non, ou bezwen konn si Queen Kassou e madanm mwen? Non, pase mwen, m pa. Non, King Kassou se manager m. Ok, ok, that's it. Non, m te bezwen tande byen, pase mwen m konn madan Sajès. Ann ale Sajès, yeah. So, Sajès ou se yon nèg m swiv man. Konn depi kilè map swiv ou, map swiv ou depi yon entèvyou te fè avèk Blaze One. Ok Sajès ou konsa. E m pa konn pou lòt nèg si gen lòt nèg ki te pale avè w. M sonje se mwen menm ki fè w antre nan sa, m pa antre nan sa w ap fè a non, se mwen menm ki fè Sajès pran sa lap fè a an biznis. An biznis. Ok. E sa fè, e sa fè lè m wè w ap ban m frap. M ap ba w frap. M ap ba w frap. Epi manadjè serye tou. Lè m wè w ap ban m frap, m di sa k ap pase w la? M di m vire afè m an biznis, kounye a mwen menm frè m ankò k ap ban m frap. M ap tande w. Se pou frap m ap ba w frap pase lè w gen kote pou ban m frap, ou ban m frap. Non, m pa gen tan m ba w frap, mesye. E Mwen pa ba w frap. Ou konprann? E mwen, e mwen, e mwen k ap ba w frap. Mwen k ap ba w frap. Pastè Joe. Banm tou ba w. Ti mès telefòn ou an. Pastè Joe, ansyen zanmi m. Ansyen zanmi w, toujou zanmi wi. Yeah, so. Yeah, frè m. M sonje men, sa gen konbyen ane, lè m wè kijan sa ap fonksyone, w ap fonksyone, epi nou. Love. Manti? Love, right? Love. W ap bay nèg. Love li te. W ap bay nèg love. W ap bagay love, epi m ap pale avè w, epi w ap plenyen de game nan. M di Sajès, game nan pa fonksyone jan w ap fonksyone an non. Fòk grès kochon an kwit kochon an. Ou mande m sa sa vle di, lè sa n t ap pale nan telefòn. Mwen di w. Nou fè prèske 3 zè tan ap pale. Fòk grès kochon an kwit kochon an. E mwen detaye l pou w, mwen eksplike l pou ou. Mwen di w frè m, sa w ap fè a, w ap jwenn gen ti jèn ki gen talan k pa ka peye yon pwomosyon. Ki pa ka peye package pwomosyon. Ti jèn sa yo, lè w dekouvri mizik yo vrèman vre, menm kè w ap gentan di w sa bon wi. Sa merite yon push. Gen de nèg m konn poste sou paj mwen baz. M pa konn atis la ni an reti non frè m. M voye pou wi Pastè Joe. Se mizik nèg la ki rive sou mwen sajès. Kounya m pap pap m fon klik m poste l. Pase mizik nèg la rive sou mwen. Menm si m son atis, m son melomàn tou man. M renmen bèl mizik tou. So m sonje nou t ap pale, sa gen anpil tan. But, ou sa fè m pran kredi a paske ou toujou repete m ni. Menm nan live ou konn di l. Ou di m, Topson! Se youn nan moun ki fè m pran sa m ap fè a kòm yon biznis. True. Sa m te di w? M di w, True. M di w, gen de atis sajès. Fòk ou chaje atis yo pou pwomosyon, package pwomosyon. Ou ka ba nèg la yon grenn post. M di w, ou ka ba nèg la yon grenn post kòm love oubyen whatever son medya w ye, tout sa k tonbe w ou poste. Men, depi nèg la pral vle pou w ap poste l pou fè ekstra travay, sa vin antre nan kad pwomosyon kounya a. Sa son package li ye. Pase si w poste Topson, ou poste Biggie Style, ou poste entèl, nèg la kounya l ap di w yo, sajès lage m demen non papa, yo te lage moun yo te rele, lage m demen, lage m aprè demen. La a son package li ye. Sa son bagay 2 fwa pa jou oubyen 3 fwa pa semèn, sa a oblije gon package pou li. M vin avèk ide sa pou li travay. Menm jan w ap jwenn lòt atis ki ba w konsèy, lòt moun ki ba w konsèy. Mwen m toujou ap veye sou game nan. Jan m di an, lè m goumen, m pa goumen pou kont mwen sèlman. Pa yon bagay nèg ka di sa w vle de Topson, ou p ap janm di Topson egoyis. Ou pap janm di Topson. Mwen menm, pou mwen menm tout nèg, pou mwen menm m ta renmen tout nèg fè hit. Bon e lè yo fè hit la m ap montre yo m gen grenn nan mounda m. Paske si yo pap fè hit, m pa ta renmen m sou teren an pou kont mwen. M vle lè m sou teren an fòk gen gwo jwè sou teren an tou. Èske w konprann sa m vle di la? Paske hit nèg yo motive m mwen menm. Se menm jan lè yon atis fè yon mizik, m wè nèg la moute sou do m, epi m wè w pa lage bon punchline, ou pa lage bon jeu de mots, ou pa lage bon bon bagay kòmsi ki pou kouri fè m antre nan studio paske m renmen rap challenge. Lè m wè w parèt sou yon bagay ou lage yon bullshit, m di sa misye fè la man? Misye waste time li, misye waste lajan l, li waste, li waste menm fanmi w ki kwè nan sa w ap fè a ou waste time li. Pa egzanp gon rapè k ap fè yon album m byen kontan rap si t ap gen album li whatever sa l rele a, lè m parèt ti bout ti bout yo tag mwen an se Sendomeng kout boutèy nan tèt ou. Yo te pale m, yo bat ou nan fè. Sa sa ye la a? Pou mwen menm, m ap tann yon bagay ki pou fè m kouri nan studio pou m vin flite grenn motherfucker. Paske m renmen fè sa. M renmen fè l. Depi Ayiti m ap fè l nan Lejyon Plan, m renmen sa. M renmen lè nèg la pike m, tout fanatik ap di, Ey, Topson yo, man w la, ey pou m ba. Men si w vini ou di yon bagay, bagay la pa ebranle m. Poukisa m pral kouri nan studio? Paske mwen menm m vle fè jeu de mots. M vle fout ou kalanbou. M bezwen ba w rim plat yo, m bezwen ba w rim kwaze yo. M bezwen kòmsi pou m antre deep nan mizik la pou m moutre w mwen m son veteran mi anndan sa m ap fè a. W a konprann? M bezwen ale nan dènye nivo a avè w but lè yon nèg parèt, ou pa di anyen, ou pa di anyen sou yon track. Menm si moun ou bif mwen, kisa, ou pa di anyen sou yon track. M pap fè mizik pou moun ki pa konn mizik parèt ap rele ey non. M ap fè mizik pou moun ki konn mizik chita pou ap di chet! Ban m tounen sa oh! Dènyèman w ap tande yon mizik Money Mike w ap tande lyrics yo. E sa k fè lè m ap fè mizik tretman tèks tretman tèks mwen yo. That was crazy. Ou ka pran mizik mwen tankou se yon bagay woy woy sèt non mizik mwen yo pa tèt souke l ye sèlman brother. M fè tretman tèks mwen yo byen. Al tande mo m yo. Al tande sa m ap di yo, w ap wè e mesaj yo ye. E mesaj yo, moun ki resevwa mesaj mwen yo konnen byen yo byen resevwa mesaj. Menm jan a 2 bous pa rale, lè m fè 2 bous pa rale, tout moun panse ke m pral pale de, e, e, non! Lè w tande Topson antre nan 2 bous pa rale, ou wè, ou tou wè m ap. Son hit li ye. Se sa nèg yo pa konprann. Ou wè anndan mizik mwen, anndan lyrics mwen, m ap fè game, pase lè m antre, Ou tande kisa m di w, rap state nou fè l diferan. Yo etèn nou fè dife pran. M ap flex yo di m ti pedan. M poko gen rapò a 2 bous pa rale a la non. Ou la sajès? M la. E lirik yo m ap tande la wi. M ap tande lirik yo la wi. E lirik yo m ap tande wi. A son fason mwen itilize l pou m gentan pran may moun yo. Depi m pran may moun yo, M pran vibe yo, m ka pran kòb yo. Pase kisa l ye? Fò m pran atansyon yo dabò. So, depi moun nan gentan fin di, lè m ap vibe, bèl bous pa rale. Men anndan mizik sa tou, fò m tou fè nèg yo konnen, Rap State kounye a gen number one hit ladan ki se 2 bous pa rale, ban m tou pale avè nou. Pase n t ap bòykote m lontan. M tou pale avè yo, m di yo, Rap State, nou fè l diferan. Yo etèn, nou fè dife pran. M ap flex, yo di m ti pedan. M pull up sou yo, m fè tout pedan. Moun ak kòb, m stand a gang. Unnecessary, n chaje fleng, nou pa ka hang, rale se prensip gang. Nou toujou clean men lajan n sal. Se talè l ye menm si n a sandal. Parèt mal. Derespektan ou s on pake bal. Yon pakèt exotic bitches k ap nou fè M pa fè anpil shit vre. M fè anpil shit. Aprè mwen pull up sou Rolls Royce nan game nan Biggie Style. Ou janm wè nèg nan game ap pull up sou Rolls Royce, ap pake Rolls Royce, ap peye 100, ap peye yon nèg 100 dola pou pake machin ou pou antre. Eh mwen, pa gen 3 4 nèg k ap fè sa nan game nan, men gen plis ke 3 4 nèg k ap hate sou mwen. Pa gen 3 4 nèg ki fè videyo nan private jet, men gen plis ke 3 4 nèg k ap hate sou mwen. Pa gen 3 4 nèg ki bòt Manhattan, men gen plis ke 3 4 nèg k ap hate sou mwen. Pa gen 3 4 nèg ki zanmi avèk atis ameriken k vire kote lakay yo nenpòt kote nan pwogram avè yo jan yo vle, gen plis ke 3 4 nèg k ap hate sou mwen. Pa gen 3 4 nèg ki fè Dubai, men gen plis ke 3 4 nèg k ap hate sou mwen. Pa gen 3 4 nèg ki met real designer sou yo ke mwen, men gen plis ke 3 4 nèg k ap hate sou mwen. M pa kè de sa moun di, m kè de sa m fè. M pa kè de tout moun ki pa ban m kredi, m kè lè sajès pa ban m kredi. Pase sajès di l se animatè, l se medya Rap State e m ap goumen pou Rap State. Ret la, ret la, kanpe la. Kou tande sou dwèt ou. Topson, kanpe la. Ban m moutre w yon bagay. Ou wè sa fè mwen menm, m toujou gen prèv a la men. Sa fè m di nou mesye, yon bagay yo toujou di m, rapè renmen bliye. M pa vle mete w nan lis moun ki renmen bliye. Mete m nan lis ou vle m, lis m merite. Non, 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 non. M vle pou nou trè rekonesan de travay ke m fè. Ok? M se yon nèg ki travay pou tout rapè an jeneral. Ok? Si jodi a m transfòme sajès an biznis, m konprann, m wè klè, m wè sa k ap fèt, yon nèg pa ka kont mwen. N ap big up kòb pa chè. Tande sa m di w klè. Ou konnen m gen respè pou ou. Gen de bagay m pa bezwen di nan live la. Ok? Si jodi a m di e peye l ye, fò l peye. Paske lè m te konn ap ba nou love, e pa nou k konn ap rele m, m pa janm ba nou tan pou n rele m nan telefòn pou di m sajès mwen bezwen love. Mwen trè kreyatif quand il s'agit de hip hop. Alèz. Nou konn ap dòmi, m pa janm dòmi mwen menm. Nou konn pa lage anyen, m pa janm pa lage anyen pou nou. M ap chache nan tout ti kwen lè lòt tandans ap lage. Nou frèt, m ap kreye pou nou. Paske m pa vle nou rete dòmi. M son nèg, m gen dwa leve nan jodi la m fon bif rap state. Di m manti, èske m pa kanpe on bif rap state deja? Oh, tout tan monchè. Ok. M se nèg tou, medam an Ayiti yo, pa gen moun k ap ba yo love, m leve on jou, m kanpe on, m fè on bif medam sa yo kòmanse. Di m manti. M fè 3 zan kenbe rap kreyòl nan gòj. M pa janm dòmi pou m pa bat m leve on ti aktivite. M leve on ti aktivite chake jou pou rap. That's love. M janm rele w nan telefòn pou di Topson ban m 100, ban m 200, ban m 300. Gon lè w di m sajès w ap fè studio a, you ready. W ap bay patisipasyon. M mèt te bezwen 1000, 2000 w ap voye l ban mwen. M janm rele w m di w Topson, men studio a rive. Voye 1000 dola, 2000 dola m te di w t ap voye m mwen an. M te rele w. Ou pa gen pwoblèm sa a, ou konnen mwen, ou konnen, ou konnen Topson. Yes, ou pa gen pwoblèm, ou te di m, ou te di m pou m rele w pou m mande m kòb. Sajès depi w prè, m pa rele w bro. M pa rele w m di Topson kot kòb ou di w t ap voye ban mwen an. M pa fè sa bro. M travay avèk swe m. M redi, m kanpe rèd. M pa fè sa. Men si m transfòme jodi a biznis mwen an peye, ou vin nan studio a la, ou wè e pa nenpòt studio, right? Bèl bout studio. Ou felisite m pou studio a. Ou di lè w ap vini ou panse se yon ti bout kounouk w ap vin la, ou panse se yon ti chanm mwen pran. Right? Ou di m sa, èske m panse se yon ti chanm ou pran wi? No! M pa pran ti chanm mwen menm. M pran tout whole place la nèt. Ban m ba moun yon ti views. Pou rap kreyòl. Ban m ba moun yon ti views. Paske mwen menm fò m tou fè pwomosyon an. Ok? W ap konte nan studio m, ann ale. Sa e pou rap kreyòl m te m te fè l. M pa ka di, m pa ka di m fè l ankò, m te fè l. M pa ka di pou rap kreyòl ankò. A gen la baz mwen. Ou pa ka di pou rap Lè w ap antre la. Non, non, gade. Kòman sa? Lè w ap antre la. Sa w wè? Ou wè sajès nèt ale, right? Bèl bagay. Ou wè kamera, ou wè bèl views. Ok? Lè m rive la, kisa w wè? Ou wè? Clean, pwòp, santi bon. Pa bay moun cheap, yon nèg k ap fè rap kreyòl pou lè w rive yon kote, pou w wè ti kole pye se, ti chèz sal, ti kay sal, ou wè yon ti kanape. Gade yon kanape. Pa gen yon kras chire sou li sal, bagay de byen. Lè w rive la, ou jwenn kote pou moun amize yo pou yo manje. Ok? Lè w rive la, ou jwenn kote pou yo resevwa w. Ok? Lè w vini la, w ap jwenn yon moun ki pou resevwa w. Èske sajès nèt ale w bezwen, moun ki pou resevwa w. Lè w rive la, Ou jwenn yon ti sal kote pou chita la, pou enjoy ou. Ok? Gade yon twalèt. Gade yon twalèt. Clean. Clean. Ou pa byen kras atè, salte. Clean pou rap kreyòl. Lè w rive jwenn la, ou jwenn tout sa ke mwen menm moun fè m kado. Queen Kachou, Queen Kachou, ou konprann, Gino, Bado, yo ban mwen, 4 koupe kloure. Gade yon entènèt m mete la. Gade yon sistèm de entènèt m met la. M mete yon sistèm de entènèt ki koute pi chè nan Comcast. M gen telefòn mwen, m mete la pou moun rele. Wè. Lè w rive anndan VIP, gade yon VIP. Yon VIP. Gad gwosè pans pastè Joe. Gade gwosè, gad gwosè yon ekran. Ok. Lè w rive la, ou jwenn studio. Right? Bagay de klas. Pa bagay moun cheap. Gade. Sa se de kanape. Clean. Ok? Se bagay rap kreyòl k ap fèt. Right? M pa fè m pwòp, right? M ap peye lajan m. Lè m fè l, m fè l pou love. Se te pou love m te fè l. M te fè l pou rap kreyòl. Mwen te fè l pou rap kreyòl. Ebyen. M transfòme an love mwen a staff mwen, m chita w rele m nan telefòn mwen di Sajès, yo ou fè tout sakrifis sa yo. Yo ou fè tout sakrifis sa yo Sajès. Fò w fè l rantab tou wi. Ou di fò l fè l rantab tou wi, fò nèg yo peye w wi. Paske w pèdi nwit, w ap travay, w ap ba nèg love, fò nèg yo peye w. Men si jodi a, m chwazi m di e peye l li ye, èske se yon pwoblèm? Li pa yon pwoblèm non. Mwen menm, m pa vle w confuse tou non Sajès. Mwen. Non, m pa confuse non. M pa confuse. M pa confuse. M pa confuse. Tande non, m pa confuse non. Mwen envesti pou moun respekte m, pou moun respekte game nan. M jwenn òf, m di w sa. M jwenn òf, Guy Wewe ban m ples. Ples, ples m pap menm peye. Guy Wewe ban m ples, m te ka ba Guy Wewe 500 dola le mwa sèlman wi. Epi m resevwa nou wi. M resevwa nou pou n vin lòt bò a vin fè show wi. Men m se sajès bro, m se rap kreyòl an pèsòn. M vle lè nou pull up, nou ka pull up byen, byen clean, byen anfòm, moun pa pral ba nou pwoblèm. Ou wè sa m di nou an? M fè sakrifis ak kòb mwen. M fè sa. M fè l santi bon, m fè l bèl. M fè l pwòp kote lè moun vini pou yo di wow, this is hip hop. M refize bro. M gen anpil òf, m refize poutèt rap kreyòl. Men kounye a si m fè l, si m fè l kounye a m di pou nèg peye m PP. M fin travay wi patnè, m fin ba nèg love man. Met nèg nan map, gen nèg ki pat janm gen vizibilite m fè konnen yo. Gen nèg jodi a la ki vin gwo atis m fè konnen yo. Gen seri de nèg la kot jodi a la patnè menn, moun konn non yo. M fin travay pou love bro. M fini bro, I'm done. Kounye a yon rapè, manager m te pale yon bagay avè m avèk kèlke moun ki di yo ou pral jwenn ènmi. Rapè yo, laplipa ladan yo renmen fistre. Kounye a la ou menm ou te konn ba yo love, kounye a ou di fòk yo peye. Ou pral jwenn ènmi. E m kòmanse gen ènmi vre. M kòmanse gen nèg ki rayi m vre. M pa ka fè tout tan m ap ba w love. M ap ba w love, tande byen kòman nèg, tande, m pral di w kòman nèg yo ye. Nèg yo, laplipa ladan yo, ou konn sa yo fè? Yo gen yon bidjè 10 mil, 15 mil dola. 10 mil, 15 mil dola. Yo panse a, for example, peye Smidi, peye Drama 4 mil ou 5 mil dola. Yo gen bidjè pou Drama avèk Smidi. Beat la, yo gen bidjè pou moun k ap fè beat la pou yo, ki ka yon 500 dola. Yo gen bidjè pou Mado. On Mado pou yon jounen ka koute 300 ou 400 dola, right? Yo gen bidjè pou Airbnb. Yo ale la yo lwe yon Airbnb pou yon jounen pou yon pil kòb. Yo gen bidjè pou Rolls Royce konpani an. Ok? Pou Rolls Royce, pou Lamborghini an. Yo fin fè, yo gen bidjè pou yo abiye. Pou y al nan store, pou yo pran yon tenis 200, 300, 400, 500 dola, 1000 dola, right? Videyo a fin fèt. Kounye a, mwen menm ki envesti nan rap kreyòl la, la, nan plas mwen an, Ou vin la, kòm yon gwo egare. Yo, sajès la nan sa k ap fèt la, m konnen m renmen w anpil. Sa se pawòl yo, wi. M konn pawòl yo kounye a. M renmen w anpil, w ap fè yon gwo travay nan game nan, m ap swiv ou pandan 4 an. Yo fin ban m tout felisitasyon nèt ki egziste. Yo, m renmen w, mwen te pe amò w, yo ap pouse ti jèn bagay, m wè sot travay w ap fè. Ou pa gen moun, ou pa gen moun. E, kòman konn gwo bagay yo di? Ou pa gen moun pa, ou pa gen moun pa, ou fè afè w byen, ou fè sesi, ou fè sela. Epi yo ni pa, yo di, yo, m gon pwojè la a. E m gon videyo la a. Cisco, w ap ri Cisco News. M gon pwojè la a, ki pwojè? A m gon videyo la a m vle lage la a. Kòman ou ka ban m love la? Sa vle di ou fin fè tout pwojè w, mwen menm ou vin pou love. Kounye a sa m di w? M di w ou pa ka pale avè m non. Chèche jwenn avèk manadjè m Queen Cassou. Men gon email, al ekri l nan email lan. L ap ekri w back, l ap reply, epi w a wè, w a wè sa Queen Cassou di w. Lè m voye w kont Queen Cassou, Queen Cassou fin pale avè yo, epi Cassou voye email, voye package ba yo, epi yo rele m back, oh yo pa ka deal a Queen Cassou. Oh e pa, package sa twòp pou mwen. Bon, w depanse tout lajan sa pou yon videyo, epi yo mande w, yo mande w yon ti pwomosyon oswa 200 ou 300 dola, ki pou jere biznis lan, epi ou menm w ap kouri pou li. Ah monchè man, m pa egare ankò bro. Monchè sajès. M tou di sa, klè. Topson, m p ap leve dife nan rap kreyòl. Pa tann mwen. M pa pral leve kòmsi wè bagay m te konn fè mèt pwen. Ranmase pwen, entèl di entèl, entèl fè sa pou entèl, m pa ladann. I'm done. So sa k pa. Wè m tou di w sa. M tou di w sa. Si w wè m poste yon nèg sou paj mwen, love paske m vle. Gen atis ou wè m poste sou paj mwen, gen ladan yo tou m dwe. M p ap site non yo non, ou konnen gen de nèg nan rap state ke m dwe. Gen de ti jèn an Ayiti ke m dwe. Men depi yon nèg wè m poste sou paj mwen paske se mwen k vle. M pa dwe okenn nèg pòs gratis ankò. Kèlkeswa rapè a li a. Si m poste w, m konnen ke tankou Fantom. Ou wè Fantom? Ou konn poukisa m still toujou poste Fantom klè? M trè rekonesan. Premye rapè an Ayiti ki ban m entèvyou. Lè l te ban m entèvyou an, Lè l fin ban m entèvyou an, epi li desann anba ansanm avè m, l al prezante m mennaj li, epi l kanpe nan vizaj mwen, li di, Yow, m renmen w anpil pou tanperaman w. M renmen w anpil, m renmen w anpil pou jan w ye a. Rete moun ou ye a. Ou pa janm wè Fantom janm derespekte m yon jou. M pa konnen pi devan, m gen dwa fè yon bagay ke l pa apresye. Men m pa janm pa gen larekonesans. M gen Master Brain, lè m bezwen build paj mwen. M gen Franco Love, m gen Doc G. M pa janm bliye premye atis k ap ban m entèvyou. Gen de nèg mwen dwe yo, fò gen larekonesans. Men mesye rap state sa yo, M gen la rekonesans pou yo PJ Da Boss, Biggy Style, Max Flow, Black PJ, Young Dizo, Young Rich. Lè m te vin la, nèg yo te ankadre m. Chak grenn atis ki vini konn sa yo fè? Pou yo ka ede m a paj lan, yo di m yo Sajès m gen Roody Roodboy ki vin la wi. Li di yo, m gen Roody Roodboy ki vin la wi. Kouri vini vin fè entèvyou a Roody. Nèg yo ede m. Fò m trè rekonesan. Avèk nanm mwen, an Ayiti, hip hop, old school gen nèg mwen dwe. Gen ti jèn nouvèl jenerasyon yo. Tankou m ap site Foreign, Trezor Gang, e Krispèk, Kenneth First. M pa ka site tout non tout nèg yo nèt. M pa ka site tout non. Gen L-One, that's my heart. Ti mesye Freestyle yo, that's my heart. E gen Simba, isit, gen Lil Wedgy. Bon m pa ka site tout, m pa ka site non tout nèg. Wario Next, G-Lex, nèg Okap yo, what up? Tout nèg Okap nèt, m pa retire youn. Tout nèg BPC yo nèt m pa retire youn. Tout nèg mouchwa nwa yo m pa retire youn. Tout nèg Okay yo. Depi se Ayiti w ap viv, that's my heart. Nèg Chili yo konn ap fè m fè kòb. Nèg Canada yo. Men gen de rapè, yo, you have to pay, bro. Nèg tankou. Gen de rapè nan game nan fò w peye m, bro. Bon, m pap bliye Blaze One. Paske lè m t al pran Blaze One anlè a, m di Blaze One fò m fè entèvyou avè w, Blaze One di, yo, ann desann anba a. Blaze One desann anba avè m, Blaze One fè inèdtan entèvyou avè m. Gen de nèg, yo, they don't have to pay. M konn sa nan may mwen, m ap toujou ba yo love. Men yo, gen de nèg pepe pa pwoche, bro. Nèg tankou Topson yo fò yo peye. Ah, ou ap pale de ba ou menm pa okipe w menm. Ou menm pa okipe w. Ou menm. Ou vin pale ou pa vin pale la ou menm. Ah. Pa vin pale monchè. Tande, sajès se pa la n ye. Non, m moutre w. Pou m moutre w. Mwen m klè, ou nèg ou rayi m, ou mèt tou rayi m bro. Ou mèt tou rayi m. Mwen menm. M pa nan, m pa nan. Bon, m bliye nèg Kafou m yo, lè m di Pòtoprens, Pòtoprens an jeneral. Bon, Pòtoprens an jeneral, Pòtoprens an jeneral. M konn tout nèg pou m pap Jones. Ah, jan m pap site non nèg yo, men gen anpil nèg m pap site non yo. Desizyon w pran an, pa gen anyen ki wrong ladan, tankou jan m t ap di w la. Sonje depi okòmansman, m te gentan ba w ide sa deja, m te gentan di w, brother, si w ap fè yon real business, ou pral gen bil pou peye, bil ou pral ogmante, e w ap bati yon mouvman, w ap bati yon bagay, w ap bezwen pou gen package pwomosyon. Paske m te gentan ba w ide sa depi oparavan. Se pa lè biznis ap mache a kounye a pou l ban m pwoblèm. Sa pa, sa m pa nan liy sa menm. Mwen menm men sa m repwoche medya rap kreyòl. Nou pa eleve game nan. Sa, tande, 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 gon nèg ki pa konprann sa m di a. M di Ayiti. Ayiti, m gen love pou Ayiti man, Ayiti m sòti. M atis sòti an Ayiti, m konn ki peripesi w pase, m konn ki pwoblèm ou gen, nèg an Ayiti yo, don't worry about it. Depi Ayiti w ap viv, don't worry. Ok? Depi se Ayiti w ap viv, don't worry. Men, gen de nèg nan state la tou k peye m nòmal. Gen nèg nan state la k peye m. Gen nèg ki Chili k peye m. Gen nèg Canada k peye m. Ou konprann? Men depi se nèg ou konnen wè m p ap poste sou paj mwen an, wè m pa ba w love, bon, peye m zanmi. Bon mwen menm daprè mwen menm, tout atis dwe peye. Sa se daprè mwen menm. Non, sa, that's you. Mwen, I understand that. Depi se pwomosyon nèg la bezwen l dwe peye. Jan w sot di a. Ou menm ou ka chwazi gen de bagay ki rive sou ou, ou ka chwazi gen de nèg ki pa. No! Ou di tèl grenn foto Topson lage la, yo gade tèl bagay, ou ban ou banm yon grenn post. Sa pa pwomosyon non. Sa se post ou banm. Men depi nèg la pral di w pwomosyon, paske pwomosyon an, li diferan de lè nèg la ba w yon grenn post, yon love li ba w, ou konprann. You right. Men mwen m pa ba bèl. You right. Mwen menm, se nan lojik jan w wè etranje fè biznis yo, e konsa m renmen l. M pito lè m peye pou yon sèvis, lè sa m ka plenyen. Men depi m pa peye pou li, m pap ka plenyen. Mwen menm m pa nèg ki pral plenyen nan rezo sosyo pou nèg poste m pa poste m nan. M plenyen lè m peye w ou pa poste m. M pa konn si w konprann. M pa plenyen pou nèg. Sajès, depi lè m zanmi w m ap ba w konsèy, ou janm wè m rele w nan telefòn di Sajès ou pa poste m? Non, non, non. Men lè moman m yon ti frap. Non, m pa ba w, m pa ba w frap pou pa poste m non frè m. M pap janm. Non, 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 e pa pou sa. Lè moman frap, ou di m, ou di m, èske Sajès konn tout e jèn, jèn e nan rap state yo? Sa, M renmen sajès de travay sajès ap fè ou la. Lèm sou tande mwen m pa yon nèg ki chita sou entènèt la kòmsi konsa konsa lèm resi chita m tou pwofite tcheke tout ti bagay m te miss yo. Lèm swiv sajès m wè enèji sajès te genyen. Talè, on nèg kap pale de Wendyy la, e gade, on nèg kap pale de Wendyy la, pa bezwen mention Wendyy. Bagay mwen a Wendyy e bagay apa li. Mwen a Wendyy, moun pa konn bagay mwen a Wendyy, bagay Wendyy se apa li. Kite l mache. Mafya. So mwen menm lèm parèt sou nèt la, map gade si travay mouvman ap fèt this and that. Gon enèji m tap chèche lakay, I mean gon enèji m te konn jwenn lakay Sajès. Tande talè, talè. Ou konnen sajès mwen menm map ba ou l tou Will. Gon enèji map m te konn jwenn lakay Sajès, mwen wè kap balanse. Gon lè Sajès, sa poko gen konbyen mwa. Ou pa, e pandan m parèt nan live ou, m pa jwenn ou di bagay rap sa w fini avè l ou met la, m pa kouri rele w rapid. Yeah, yeah, yeah. Yeah, ou fè inèdtan pale avè m ou di ki kaka sa? M di ki kakò sa sajès. Ou fin bati. M di lè w kite game nan bwòdè. E madanm ou? M di e madanm ou k ap bat nay ansanm avè w, k ap kenbe ansanm avè w la, k konnen pa gen milyon ladan, l ap kenbe w, w ap fè bri nan tèt li. M di anvan w te vin gen estidyo sa bwòdè, w sonje lakay ou t ap fè bri? M di w ap fè bri nan tèt madanm ou tout byen ta, epi kounye a w annik kanpe poutèt yon ti bagay senp o ou kite game. M di w bliye sa w te bati a menn. True, true, true. Mwen menm m pa gen kenn rap m ap kite pou okenn motherfucker. On motherfucker w ap mouri, m ap vivan. M pa gen okenn rap m ap kite pou motherfucker bro. Yeah, kounye a w di w pa jwenn menm enèji a lakay mwen, right? So, m pa jwenn enèji m te konn jwenn lakay. Sajès, sajès ki te la depi, m kapab di, 3 mwa de sela, 3 mwa de sela. M pa jwenn enèji a, m di kèt, sa k ap pase sajès konsa? M jwenn ti plenyen, ti plenyen, pase men sa k gen sajès menm. Pa redwi game nan an 2, 3, 4, 5 nèg baz. 3 nèg ka. M oblije, Non, non, tande. M oblije, Tande. M oblije. Tande, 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 tande. Topson, m se sèl nèg, m ka al nan blòk kote m vle wi. M al BPC, mwen welcome. Moute Bwa Vèna, mwen welcome. Moute Petyonvil, mwen welcome. M al Okap, peyi m poko janm mete pye m yon jou, mwen welcome. M al Jersey, mwen welcome. M al New York, mwen welcome. Ou konn pou ki rezon? M desantralize rap la wi bro. Nèg ki m poko poste sou platfòm mwen an, se nèg m poko konnen. Depi m tande, depi m tande m yon ti soufle sèlman m wè w gen talan, ou gentan anlè lontan bro. M al Kafou yo welcome mwen. Tout kote, ou konn poukisa yo welcome mwen? M ap fè travay la pwòp. E si m al Vilaj de Dye, m ap welcome. M fè game mwen pwòp, m fè l mizik, m pa rantre nan vi pèsonèl atis. Topson, gen de bagay m pa konn nan game nan, gen de vi prive atis ou konnen, èske m bay manti? Gen de nèg m pa konn vi prive yo, klè. Tout sa m konnen, vire agoch yo, m konnen yo klè, m kenbe l mizik. M se sèl nèg a tripotay, rasta fòkè, k al detere ti jèn nan twou. Jodi a si gen underground ki gen yon nivo prèske menm jan avèk nou menm ki deja nan game nan, mwen menm tripotay m jwe wòl la wi. Ann pran egzanp, gon lè mwen avèk tripotay nou kenbe Tafa Mi Solèy. Ou konn Tafa Mi Solèy? Lè m wè se Rutshelle, lè m wè se e lè gran medam sa yo sèlman k ap blow up. Mwen m a tripotay nou di ok, an konsa bagay yo fèt la, nou pral kenbe Tafa Mi Solèy pa jou. M ap ba l 5, 6 pòs pa jou. One question. Talè wi, talè kite m fin pale, ou t ap pale, ou t ap pale kite m fin pale. Ti mosyon, ti mosyon pou ka tou antre nan konvèsasyon, nan sa w ap di a. Èske nou te kontakte Tafa, nou te fè yon deal avè l anvan sa? Non! Tande, tande! Deviz nou, se sa l te ye. Sa w pi meprize yo, sa medya yo pi meprize yo, nou menm n al chèche yo. Sa gwo medya yo pi meprize yo, n al chèche yo. Kiyès ki konn poste Tafa? Ki gran medya ki te konn poste Tafa? Di m non. Men fò n kontakte. Ou te konn wè Tafa, Mi Solèy, sou yon gwo platfòm deja? Enben, se te djòb pa nou sa. Al chèche jèn yo pi meprize yo, mete l nan vizaj nou, di yo yo gen talan tou. Enbyen, si m vin rive jodi a, m kòmanse konprann game, mwen learn de game nan. M pran pozisyon m. M di mwen menm papa, m wè kòman yo fè l nan game nan. Anpil nan nou, e pa konsa n fè l? Nou pa gen ti klan? Chak nèg gen ti klan animatè yo. Gon gwoup nèg, se Robenson. Gon gwoup nèg, se Sajès. Gon gwoup nèg, se Gandhi. E pa konsa l ye? Alright? Gon gwoup nèg, se Robens. Talè, talè. Pa gen klan non. Hein? Non, talè, m pa vin sou ou. Gon gwoup nèg, se se Orbens. Gon gwoup nèg se tripotay, right? Pa bliye nou menm se game nan nap fè. Ok? Nou tout fè pati de game nan. Gon gwoup nèg menm yo di li pa nan ni Orbens, ni tripotay, ni Obenson, ni Gandhi, ni Sajès, Guy Wewe. Tande byen, ou tande sa m di w? Gon gwoup nèg ki di yo pa nan ni Gandhi, yo pa nan animatè rap kreyòl menm. Guy Wewe. Gon gwoup nèg ki di m pa nan animatè rap kreyòl menm. Carel Pèd. Right? Men mwen menm, m vin konprann game nan kòman l ye. M chwazi ti gwoup pa m tou. Pou m pouse, pou m blow up. Epi moun pa vin rele m nan telefòn pou vin di m pa poste w ankò. Pa rele m nan telefòn. Sa k avè m yo, k ap ban m love la, m avè w tou. Ou pa ban m love la back, m p ap ba w love la back tou. M wè sa. Ok? Ou mèt kontinye. GBX, sa k ap fèt? Sajès. Ou mèt kontinye. Chak nèg konprann. Ou mèt kontinye. Chak nèg konprann biznis yo yon jan. Alright, alright. E chak nèg jere biznis yo yon jan. Pa gen pwoblèm avèk yon nèg jan l jere biznis li. Se pa vre? Tankou. Wi, gon gwoup nèg, talè, talè, gon gwoup nèg, jan rapè di m bliye di misye. Se Wilfried. Ou mèt kontinye pale. Ou mèt ale. M pa gen pwoblèm a jan yon nèg jere biznis li, paske sa l ap fè a se yon biznis li ye. Yeah, yeah, yeah. Ti Sajès di, tout nèg, ou bezwen pwomosyon peye pou peye. M ap rale kòb mwen m peye Sajès. E m voye anpil moun Sajès. M se yon nèg baz, depi tèt pwòp li fè l byen. M pa bezwen ap rele Sajès pou m ap tout tan pou m ap di Sajès yo, yo, yo. Non. Yo, men nimewo Sajès wi, men nimewo manadjè a, tcheke Sajès pwomosyon. M pa konn rele w Sajès, m di w yo, gen tèl atis la k ap tcheke w yo pa ka jwenn ou non. Plizyè fwa. Pandansetan m pa t rele w avan atis la rele w non. Sa m te di w? M di w konsa, depi w featuring a nèg ou featuring nan fò l peye m. Sa ka rive, sa ka rive m respekte Topson, se frè pa m, se frè pa m li ye. Tande, tande, m di bagay la klè li ye, pa nan bagay bose nèg frè m. Topson ka rive sou mwen, m di Topson ou pa bezwen peye m. Non! Klè, klè sa m ap di w la klè. Se mwen menm wi ki di w, ki te di w, sa pa konn se 6 an, 5 an. Depi w featuring. Sajès. Gade, nèg la di w, ok, bon, ou bon, apati de jodi, di nèg yo pa menm bezwen kontakte m menm. Di yo kontakte w, epi m ba w email lan, yo jwenn Queen Cash ou, voye kòb ban mwen mwen. Depi w pou kont ou, ok baby. Non. Depi w featuring, kale m lajan m. Sajès, mwen menm, pèsonèlman, mwen toujou vle peye Sajès. Se Sajès ki pa janm vle pran kòb nan men m. Ou konn sa? That's it! M toujou vle peye Sajès. M toujou di Sajès, ban m package la. Ban m package la, Cash App, Zelle, kisa l ye, m toujou vle peye l. M renmen lojik sa a. Paske, m al pran private jet, m al pran gwo oto, m al pran fanm souke moun da, m al pran tout sesi, m al pran tout sela pou m fè yon bèl videyo, pa vre? Menm jan m fè bèl videyo a tou, m bezwen yon bèl pwomosyon. M pa vle, m pa renmen lè nèg ap vin di m ap ba w love. M pa bezwen love nan men gason. Nèg la ka ba w love non. Non, tande. Nèg la dwe apresye w Topson. Frè pa m. Nèg la dwe apresye w, nèg la dwe apresye w se yon atis. Nèg la ban m love la, thank you, tande. Nèg la ban m love la, thank you, men mwen menm m p ap vin bèk pou li. M p ap vin di cheri ban m love la, doudou ban m love la. Pase, depi w nan twòp di twòp, twòp cheri doudou ban m love la, w ap vin mòl. Kounye a w pral plenyen, depi w nan plenyen pou love, nan kisa w tonbe la? M gon karaktè baz. M travay met kòb nan pòch mwen pou m jere sa m gen pou m jere. Kou wè m pa gen kòb m antre tèt mwen. M al chèche kòb pou m vin pou m vin flex. E konsa m fonksyone, that's my lifestyle. So m pa bezwen vin plenyen nan pye sajès se gason m ye. Sajès ka chwazi ban m love la pa rapò a travay li wè m fè nan game nan. Li ka di Topson son gran li ye. Djan 12 ka chwazi ban m love la. Tout nèg sa yo ban m love. E pa di m poste yon foto la avan yo wè Djan 12 pran foto l li poste this and that. Nèg la ban m love, se travay li l ap fè. Pimp News ban m love, Vibe Creole, tout nèg yo. Vibe Creole patnè m konsa. Pa banm di Vibe Creole poste m non baz. M ap bwè kleren a Vibe Creole, nou pral nan pwogram, nou sou, n ap trip, n ap. Nou nan lari a, gade n ap ba vibe kreyòl wi. M di w ka avè m konsa, ou wè. Ka avè m konsa, m konn Vibe Kreyòl lontan. Lè Vibe Kreyòl ap move New York, e mwen Vibe Kreyòl rele, li di Top, m ap move New York la, granmoun, nou pral fè gran game, m ap sipòte nèg. Mwen menm, men kijan m ye, m sipòte nèg, ou menm ou konn sa m merite. M pa gen pou m mande w. Men m ap ba w sipò a tout kè m, e konsa m fonksyone. M pa bezwen mande nèg. Ey, m pral di w pawòl. Rapè yo pran, wè, m tou di sa klè. Wè gwo rapè yo, yo gen anpil chans. Paske yo pote traffic pou anpil blogè. Swiv sa pou wè. Wè blogè yo, sa fè m di w nèg yo mele nèt. Wè blogè yo, dan di yo kanpe. Wè blogè yo, pa pwoche. Depi w pwoche yo tou voye paketcha ba ou. Fakachawa sa k ap fèt? Fakachawa dènye mwa w vin la m pa jwenn ou. Wè ban m di w. Depi blogè yo. Ou kontakte yo, yo voye package ba ou bro. Ba yo pa fò free. Wè blogè yo, si yo renmen fòm tèt ou, y ap poste w. Si yo bezwen traffic, y ap poste w. Pa panse w pral di yon blogè kounya papa, yo poste sa pou mwen non papa. Sajès, ou gen de twa. Yo tou voye. Sajès. Solo promo a wi, solo promo. Sajès. Ou gen de twa ti ravèt anba live la, m bezwen fanatik mwen yo flite grenn yo pou mwen wi. Fanatik mwen yo flite grenn ti ravèt sa yo pou mwen menn. Twòp ti ravèt. Solo promo, solo promo e huil wi. Yo, gen nèg m konnen la ka, si bon. Gade, yo frè m, blogè yo konn kisa, konn kisa m pase blogè yo? Blogè yo vin konprann gen anpil atis yo te konn ap ede. Atis yo fin blow up, yo pa bay okenn respè. E blogè yo vin gade, nèg konpa yo ap depanse bro. Nèg konpa yo ni parèt la yo pran 10 blogè frè m. Chak nèg 500 dola. Nèg yo vin wè biznis lan gen kòb bro. Y ap poste w for free. Talè wi, talè wi. Y ap poste w for free. Se yon ti jèn ou ye, right? Yon ti jèn ou ye. Yon ti jèn ou ye yo wè w gen talan, tankou mwen menm sajès. M ka rele 10 blogè, m di 10 blogè poste w wi. M ka rele 10 blogè, lè pa djòlè m ap fè, men blogè m yo la mande yo. M p ap site non yo. Yon nèg m ka fè, m ka fè Jeanne 12 poste w gratis wi. Sa m di w, wè, sa vle moutre m se yon nèg ki poze m an low key, gen de ti bagay m ka fè pa anba pou yon jèn. M se sèl nèg kal nan show Guy Wewe a la, m ka leve m al nan show Guy Wewe a yon atis la, m jwenn ou nan lari a kounye a la, m parèt mwen di yow, ou gen talan, ann al nan show Guy Wewe a san randevou wi. Map big up Carel, anpil respè pou Carel. M se sèl nèg la, m ka annik ekri Carel la, m di Carel silvouplè. Pran ti jwèl. Non, mwen ak Carel nou ok. Mwen ak Carel e bon patnè nou ye kounya. Bon patnè. Ok. M renmen sa. Ou gen, mwen gen m fè yon entèvyou ak Carel. Carel gen pou l vin la, nou gen pou n frape yon entèvyou. M al chèche l nan èpòt la nòmal, m ap pran yon jou espesyal pou li. Yo, se te yon mezantant. Sa k te pase a, m te konprann li. Nou pale sou sa, nou fini a bif la, nou pale Carel. Mwen ak Carel, m ka ekri Carel kounya m di pran yon ti jèn pou mwen. Se lajan k fè l. Gon jan pou konpòte w nan sosyete a, pou fè valè w nan sosyete a pou moun respekte w. Ba moun respè, konprann moun, viv ak moun. E pa lajan w ap vin pote boure m pral di, yo, Carel m gen 1000 dola la, m gen 2000, èske w ka pran ti jèn sa m mwen? E pa konsa. O Guy Wewe m ap pat nan studio la la kounya la ou gen, non. Nèg la swiv travay ou, li swiv konpetans ou. Li wè w met valè sou tèt ou. Li wè w kenbe l mizikal. M se nèg ki kenbe afè game nan mizikal. M pa janm poste bagay pèsonèl pou nèg. M pa nan poste Topson te kouche tifi sa. M pa nan poste Topson te di yon bagay sou fanm. M pa nan poste Topson yo kenbe l tèl kote. Sa pa gade m bro. Topson gen pwoblèm a madanm li, sa pa gade m. Topson 10, yon atis, yes m ap lage l. Ou te mèt te anndan lakay mwen ap viv avè m, ou te mèt te di papa m, m ap lage l. Ou wè diferans lan m fè nan sosyete a? Se sa k fè jodi a la m kapab frape pòt tout moun. Moun ka ede m. M gen respè pou moun, m konn viv ak moun. M travay tou. Si jodi a blogè a li menm, li wè yon djaz ka peye l 500 dola pou l fè yon pwomosyon yon mwa pou li oswa 2 semèn. Ou menm ou se yon ti jèn, ou soti depi anba, blogè a wè w, li kontakte m, Sajès, Gon ti jèn la, m wè l on geto wi, k abite Site Solèy. Misye bon wi. Kòm e blogè a blogè oswa animatè a animatè, jan yo rele a, FBI FBI, poste sa pou mwen. M al gade l vre, m ap rann li sèvis lan. De menm pou mwen menm tou m ka jwenn li tou, li rann li sèvis. Ou fin blow up, tande wi, ou fin blow up, ou fin rive nan plafon, ou pa janm yon jou pou di blogè sa mèsi. Ou pa janm nan yon jou pou annik rete ou gen yon ti tan pou di mesye, nou gen 10 blogè ki te konn ap ede m. Jodi a si m ka fè degouden se nou ki te konn poste m gratis. Mèsi pou sa n te konn fè pou mwen. Ou konn kisa k vin pase kounya? Blogè sa yo vin aprann de game nan. Yo di an e konsa yo ye kounya la. N ap pouse yo, n ap ede yo. Yo fin blow up, yo pa janm parèt pou yo di nou mèsi, enben kounya la e peye l ye. Pa gon nèg non ka parèt devan yon blogè la, si se pa renmen l renmen w, si se pa talan an li apresye lakay ou pou di l poste w gratis non. Tout blogè gen package yo. E package blogè, li pa menm 300 dola menm ankò. 500 dola pou yon blogè poste w la. Pou fè pwomosyon yon blogè la, 500 dola li. 500 dola. Kounya ou pral di m, kounya ou pral di m kounya la, blogè yo ou pral derespekte yo, ou pral manke yo dega. Nèg la ap met entènèt sou telefòn li, nèg la ap kreye platfòm li, nèg la pa vle pran zam, se yon pil ti jèn k ap viv Ayiti, k ap viv andeyò de peyi an, yo di ok mwen menm, m ap met estrateji m deyò pou m fè kòb, pou m pa fè kòb la mal. Pa al peye yo non. Pa peye blogè, ou pa peye blogè, ou pap poste. Sajès. Mwen menm m panse lojik peye a pa yon pwoblèm non. Men sa m panse, men sa m panse. Gen plenyen pou li. Non. Gen plenyen pou li. Tande, tande. Gen plenyen pou li papa. Sajès, fon ti tande. Pou ou pa gen plenyen pou li. Tande, sajès. Pou ou. Mwen menm tande. M pa, m pa, yon blogè, mwen menm banm ba w. Yon blogè vle poste m ou poste m. Ou pa, dayè si yon blogè pa poste m tou, pap gen like a views. Ou wè mwen kap mennen ede mwen ap pale tout tan. Ou pa wè anba live la, ou pa wè konbyen fwa nèg yo ekri non Top Son nan. M sou repete w sa wi. M sou repete w sa. Blogè ki gen estrateji a konn sa l fè? Ou wè mwen menm, m pa poste tout bagay. M pat poste Mikaben nan. M pat rantre nan bagay Mikaben, m pat poste sa. Te vin gon lòt bagay ankò wi ki te vin fè aprè Mikaben nan. M pat poste bagay sa yo, m pa poste bagay sa yo. Gen de post, gen de blogè, piko di a nan live. Yo gentan record w la. Menm kote yo record w la, yo gentan lage l sou paj yo a. Konn pou ki rezon? Yo ap, y ap, y ap, y ap fè check up traffic yo. Topson fèk sot di yon bagay de tèl atis. Sajès m poko janm live. M poko Non, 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 non. Yo bezwen w. Tande, yo bezwen w. Paske fò w met traffic sou paj lan. Ou se yon gran atis, yo bezwen w. Nèg ap toujou bezwen kòmsi Wendy lage. Fantom lage. Baky lage. Nèg sa rele traffic. L ap toujou lage nèg sa yo paske nèg sa yo se atis yo ye, y ap mennen, y ap bezwen traffic sou paj la. Mwen m ka fè yon live avèw la kounya la yo prann yo pran ti kal yo gentan lage wi tankou e manbo kiyès Carel gen dwa fè yon bagay la yo kouri pran Carel wi ou pa wè Carel te nan yon bagay avèk T-vice tout moun lagel ou pa wè kote T-vice vin dil sa yo bezwenl pou paj la rete aktif gen de content fò toujou lage pou paj la rete aktif men gen de atis ki gen dwa menm gade yon atis gen dwa fè 100 tan ap pale la fè 100 tan ap rap la Blogè yo pa bezwen w monchè. Yo pa bezwen w pa pote. Paske. Pa egzanp, gade sajès. Depi yon nèg ou anba live sa la ou ta pale de e depi ou pa pale sanwont ou sanwont wi. E ou konprann? E sanwont ou sanwont. Depi ou pa fanatik Topson wap plede pale de Topson konsa. Sanwont ou sanwont. E brother pa konsa yo fè babay non papa. Pa lage babay sa konsa nan live di a non papa. Fè Map rele, map rele Jimmy Danger pou fè Jimmy Danger pase prann. Gade. Bon, Topson pa gen entènèt, mesye. Bon fo djòlè. Bon jan w gen kòb Topson, ou pa ka fon ti plan entènèt? Gade. Bon, m kite live la tande. Lap pale avèw, li pa rele plan. Gon moun kap frape, gon moun kap frape. Bon m di w bagay klè. M se sèl nèg. Kot ti babas, kot babas, kot babas. Lale, Jimmy Danger pa filtre wi. Yes. Mwen menm. Wi. Li pa filtre. Pou ki rezon? Pou ki rezon? Ou pa fè m pwòp dò. Non, poko rive sou ou monchè, lis misye a. Non, tande, ling mwen an pwòp. Li pa rive sou mwen, ling mwen an pwòp. Kisa k, ok, kisa k pral enterese m nan etchenmay? Tande, kisa k pral enterese m? Kisa k enterese m? Apa de mizik nou, sa k enterese m? Sajès, sajès. Ye. Sa k enterese m? Bon, misye pa fite nèg paske yo pa fè afè yo pwòp. M pale de tèt mwen, m pa pale pou moun. Anèz. Bon, misye pa frite nèg paske li pa fè afè. Bon. Tande, mwen menm, m pale de tèt mwen mwen menm. M pa pale pou moun. Sispann pale pou moun. M pale de tèt mwen. Moun ap voye tout videyo ban mwen, m tande yo entèl frite grann moun frite. M pa konnen, paske se konsa yo di m, l ap pase pran nou. Nèg la di frite grann mwen, frite grann mwen. Ale. Ok, nèg la di frite grenn mwen, frite grenn mwen. Lè m al gade kisa k frite grenn nan m tande Topson ap danse nan poto, nan New York, on ekip bagay, Topson ap dòmi sou kawo. Bon mezanmi e mwen k ap lwe moun kay pou yo. Sè woo. Hein? Mwen menm, mwen menm, on moun ki vini ki ap, tande, Topson, on moun ki atake m, sa se ou, ak konsyans ou. M fè afè m pwòp jiskaprezan. On nèg ou pa ka, mwen mete pri sou biznis mwen, Kèlkeswa nèg kap gade m la, kontakte m, Queen Cassou, peye l li. Pase gen ki sou fo paj, nèg ki sou fo paj yo, m tou di nou sa. Peye l li. Sajès, ann pale de biznis lan plis. M panse ke gen anpil bagay ke nou plenyen de yo menm, yo la deja. Nou just gen. For example. Tande, nan biznis lan. Yo la deja. Nou just pa itilize apòtinite a jan nou sipoze itilize l, oubyen yon lòt fason. Kisa l ye? Pase, ok, ann ale sou dosye peye a. Sajès, ou konn konbyen atis ki vle peye w, men yo pa ka antre an kontak avè w menn? Li bon konsa tou wi. Non, but fòk. Li bon konsa tou. Fòk yo gon kontak yon kote yo ka antre pou yo peye w. M di sa deja. Mikassou toujou ap poste l. Men fòk tande. Banm pin li, banm pin li. Tande, tande. Gen email, e paske moun nan pa pwofesyonèl, li pa konn sa k rele biznis. Ou wè gon Facebook, right? Ou wè gon Instagram. Gen enfòmasyon. Al kote ki gen enfòmasyon. Ou ekri nan email la, depi ou ekri y ap reply. Ok, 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 ok. Gen moun, tande, gen moun se vwa m yo bezwen tande. Gen moun ki bezwen pale avè m an dirèk. Yo, ou pa bezwen pale avè m an dirèk, se yon biznis. Gen moun se avèm yo bezwen pale menm wi. Ok sajès banm yon mosyon. Let's go! Janm wè m di w la, m pa pral di w jan pou fè biznis ou, sa se biznis ou l ye. Ok. Mwen menm tou antanke biznisman gen ti eksperyans m fè, m ka share yon bagay ansanm avè w. Nou tout konnen kominote pa nou an, se yon kominote ki slow. Nou tout konnen kominote pa nou an, gen anpil moun, moun konnen. E pa desann m ap desann Ayisyen, m se Ayisyen natif natal 100%. Men nou tout konnen pifò Ayisyen pa edike. Sa nou, tande, si n ap fè biznis nan kominote, fò n kapab konn kominote nou an, fò n ka konn moun n ap dil yo. Nou tout konnen rapè se yon tit ki enbesil. Lè m di enbesil la, sa vle di ke, bon, on rapè m ye, fò m ba ou l jan l ye a, baz. Nou tout konn rapè enpasyan. Nou tout konn rapè se yon tit ki enbesil. Nou tout konn rapè se yon bann tòg. W ap jwenn 3, 4, on 5 grenn rapè ki edike, ki gen knowledge la, ki tòg men ki lòt bagay alafwa. Men nou tout konnen, nèg la l gen dwa pa t rapè, l te yon tòg kounye a l santi e rap pou l vin rap. Nèg la sot nan prizon, lè l soti l di l rapè. Li se si nenpòt bagay la l rapè. Sa vle di nou konnen rap la li enfiltre de yon pakèt jan de moun ladan. Kounye a si n ap fè yon biznis nan endistri a, right? Nou ka konprann a ki moun n ap deal. Fòk nou ka konprann majorite moun ki nan endistri a, men ki jan yo fonksyone, men ki mantalite yo gen, men ki dis, men ki dat. Otomatikman, m pa konprann, m pa wè kòmantè w yo non Sajès. Dèfwa ti kòmantè yo. M pa wè kòmantè yo ap monte. Yeah. So, nou tout konnen, rapè yo se yon ekip nèg kòmsi dèfwa, bwòdè ki devan dèyè. So, kounye a la frè pa m, Sajès, w ap chèche lajan, m pa pral di Sajès mèt ale ba w twòp kòb, ou pa bezwen kòb, w ap chache lajan, toutotan w ka jwenn plis lajan, w ap pran plis lajan, pa vre? Frè pa m, ou konn konbyen nèg ki.